Yon tòg ki rive devan pòt paradi. Madam Claude, byenvini nan paradi, ou mèt antre paske ou kalifye. Oh, mèsi, Bondye beni w. Dakò. Swivan! Ye, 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 m ap vini, m ap vini, m ap vini! Yo, m te la avè w Itji. Gad misye, se soti pou l pase avan m entèlijan w ye. Ak gen la frè. Anfòm. E ou menm ki zanj Gabriyèl la wi? Non. Ah, e paske m wè nou sanble. Ok, ok. Mesye janm nan talè, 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 talè. Oh, poukisa? Dezole. Ou pap ka antre nan paradi paske ou pa kalifye. Kòman m pa kalifye a frè? A blag wap fè mwen. Ou wè figi m sanble a zanj kap bay blag? Bagay serye wap pale vre? Regade pou mwen ankò G, ou ka mal wè. Banm di w mesye Jan Blan. Wè liv sa, sa se liv syèl la, li pa ka bay manti. Ok. Li gen non depi se moun kap viv sou tè a. Ok. Tout moun ki kalifye yo, li bay li. Tout moun ki pa kalifye yo, li bay li. Liv sa pa nan manti ansanm avè w. E ou gentan konnen tou pou kalifye, kisa pou w te fè. Depi lè w te sou tè a, paske Bib la te gentan bay tout fason pou fè pou antre nan paradi. Ok. Kidonk se pa mwen kap fè pawòl mwen. Fuck! Sa vle di vre la menm m pral boule nan lanfè avèk motherfucker yo bay pou satan men. Ebyen banm di w frè, fon bagay pou baz ou non men. Fon bagay pou baz ou paske ou pa ka kite lavi fè w pase lèd konsa non men. Dezole mesye Jean Blanc, m pa ka fè anyen pou ou. Anyen. Dakò? Ok ok banm di w, map peye w men. Kisa w vle? Anyen anyen, m pa bezwen anyen. Paske m pa gen kòb sou mwen menn. Ou fimen? Non. Oh padon, padon, padon. Ok banm di w men sa nap fè menn. Wap just kite m pase menn, ou konprann sa m di w? Epi map tcheke w bon ti djòb anndan. Gen djòb anndan pa vre? Map tcheke w bon ti djòb menn, ou konprann? Epi kòb m fè a menn, se swa m ba w l oubyen nenpòt sa w vle a, map achte l pou ou. Paske w pa ka kite lavi fè w pase lèd konsa menm non baz. Banm di w bagay Jan Blan. Ou genlè panse se sou tè a ou ye la. Gade wè li, men kounye a wap ri nan malè frè w menn. Ok menn. Wè sa m di w pase wè si w ta rive Dèlma 19 la baz, tout moun ka di w kiyès ki te zo. Zo fè a wi, epa m gen enfòmasyon la wi. Avan l mouri li dwe 3 machann kafe, 4 machann fritay, e li menm fè 5 jèn fi jete pitit pou li, li sove a plizyè kòb sòl. Ok ok papa ou pa bezwen kontinye ankò frè, ou pa bezwen kontinye ankò, paske wè tout sa wap di yo la frè, e bagay pase yo ye frè, ou wè sam di w, epi tou m te panse yon wil ou ye frè, m te panse yon wil ou ye tchou, yon fake ou ye izo, fake ou ye papa, ou konprann, apati de kounya frè m tou pase tchwè sou ou, ou konprann, m pap tande w ankò la, ou mèt tou al rele Jezi mwen, paske wè misye, misye gen plis konprann, wap wè misye tèlman gen konprann, misye mouri pou limanite, ou wè sa m vle di w, misye mouri pou limanite, men ou menm sa w konnen frè, nothing, you know what I'm saying, nothing frè, ou konprann, Jezi a li menm son wil li ye, son wil gang shit, ou wè sa m vle di w, rè, ou konprann, men ou menm ah. M pap tande w ankò la papa. Bon, mesye Jean Blanc, e m gen twòp travay pou fè, m gen twòp moun k ap tann mwen nan liy nan, m pa la pou m fè blag, ok? Yow, sa vle di w ap kite lavi fè w fini konsa vre frè? Ah. M te panse w real menn, ou pa real menn. Ou wè sa m di w? Ou pa real menn. Orevwa. Fuck. An nou wè kote ye man. Chanm ou bèl ui. Ah ou konnen men nap fè efò men. Ou mèt chita wi. Fò ti lè mwen la map vini mal pran bagay la. Kote w prale? Talè talè talè. Oh cheri, sa ou fè gwosè goyin sa.